pa gen pwoblèm lajan mwen menm. E nèg a kòb mwen ye. Sa pa satisfè w, cheri? Mèsi non. Kote mwen, manman? Pa gen kòb mwen, mwen bay fanm. Lè nou jwe boul la, ou pa jwe boul la. Nan ke mwen, manman. Lajan mesye. Cheri, ou mèt ale, ou mèt ale, m ap rele w. Sa w gen la? Ou mèt ale, m ap rele w. Sa k pase w la? Ou mèt ale, cheri, m ap rele w. Rele m wi. N ap pale. Kaka sa mesye? Oh. Ou wè konn kaka nan. Nan don pè, non fè kaka. Nan don pè. Kaka sa men, e misye k mouri a men. Yo men. Chalè anndan m pa ka chita anndan non. Wi Jezi gade lajan. Mawozo a menm nan chita la pap travay li pap fè anyen. Heheheh. Bebe, kòman w ye cheri? Ap sot nan lari a m pa jwenn anyen la. Ou gen nan loto, gad valè kòb ou gen nan menw non bebe. Sa w gen la? Madanm mwen gen kòb, mwen gen kòb. Bebe sa wap fèm konsa cheri? Ou gen kòb e moman pou map fete pou map enjoy ansanm avèw. M pa konn se ou ki te sot travay ou toujou pot kòb la ban mwen. Ah ou te nan travay malgre m pat janm wè w te toujou sot nan travay la. E pa sa m di w, m pa konn se ou menm ki te travay ki te pote lajan an ban m kenbe pou ou ki fè w moute sou. Kiyès ki pot lajan ba w kenbe pou ou? Si se pa mwen ki ba w l. M pa gen lajan se vre, men fò w di m kote w jwenn lajan se pa nan loto ou gen cheri. Ban m fon ti manmi bebe. Men nou pral byen pase a kòb sa la bebe. Ehe nou pral byen pase. Wi bebe. Kouman pou m tann ou la bebe? M ap antre m gen tann ou la. Oh gad yon style se fanm mesye. Kyèt la bebe. Lajan men. Kenbe sa. Kenbe sa mwen ok. Ooh mesye, madanm mwen genlè ap met bagay yo deyò, genlè pral nan lòt kay. Bebe sak pase cheri? Nou pral nan lòt kay? Deyò m mete w. Kòman deyò w mete m nan cheri? Ou gen lajan pou wap byen pase nan moman sa wap vin di m deyò w mete m. Ou pap travay cheri, ou pap. Konprann mwen Djoudjou, sa wap fè m konsa cheri? Djoudjou, konprann Bès. Bèbès, ou pap travay cheri. M pap ka sipòte w. A vle di deyò w mete m lan? Wi, deyò. Bebe m renmen w wi bebe. Non cheri, anben mwen pa renmen w ankò. Ou wè san lajan. Ou bliye si avèk de moun se prè pou te kase de men pou de men w. San lajan moun pa viv. Non men bon men lajan pa yon sijè non cheri. Non, sa w di konsa? Pa bliye nou se de ti jèn cheri. Travay ta di misye kòmanse pale twòp la. Yon ti sòti. M pa ka ofanse lanati. Pa bliye kote nou te ye e ki kote nou rive la. Si w rive jwenn lajan sa w pa konn se pa ou filyè de mwen menm ki fè w rive jwenn kòb sa. Se pa manti non, mèt fon ti sòti ok. Ok bebe, m renmen w. On dènyè bizou cheri. Mèsi. De rien. Yon jou l ap jou. Dakò. Ou mete m jodi deyò, jodi, deyò jodi, demen w pa konn kisa m ka jwenn tou mwen menm. Petèt. Mèsi. Ok. Se lanati. Kankan nou pral viv menm kote sos. Fèk tonm nan fen mesye. Man kal kite vagabon an. Lage l Lage l Lage l. Baz, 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 baz. M wè kè m kontan cheri. Sa k pase? Sa fè lontan m pa wè w wi. Sa fè lontan m pa wè w. Jodi a, ah, m poze m la, m poze m. Li zwa sa chè. Monchè, pou m onèt ansanm avè w, m te sòti, m vini, ou konnen jan bagay yo ye lakay mwen. Epi m jwenn madanm mwen avèk yon plo kòb ameriken, m pa konn kote l jwenn li. Epi menm moman an, m santi ke m pral byen pase. Oh oh! Menm moman an tou, li tou pran ti malèt mwen ban mwen, li tou pran ti valiz mwen, ti sachè m ban mwen, li di m men sa l te kite pou mwen. E rad mwen yo, ti deyò l mete. Kounye a m vin gade l bò kote w la la si m pa ta ka repoze m la pou kèlke jou. Chanje. Monchè, m p ap ba w manti. Pou mwen menm, m pa t ap gen pyès pwoblèm avè w. Men kòm mari m se yon moun ki jalou, m pa kwè l ap aksepte non. E vre? Wi. Ou pa kapab? Non, m p ap ka ede w nan sans la. Ebyen, pa gen pwoblèm. Mèsi. Ebyen, dakò. Ebyen, m a kontakte w. Pa gen pwoblèm, dakò. Ann mache mentnan, an avan, an avan. Gade lajan, gade lajan. Gen kòb pou m peye kay mwen, pou m fonksyone, pou m fè tout bagay. Mawozo a menm te chita la, m potko menm, m pa t janm ka manyen youn nan sa. Ouh, yon chalè m fè ti sòti. M chita la, bon, lè a vin nan mouda m, m pa konn kote m pral dòmi aswè. Mwen lavi sa mesye, fanm nan mete m deyò mesye, li jwenn lòt nèg ki gen lajan pou sa l mete m deyò. Ti bagay mwen yo nan men m, jan m t ap byen pase lè m potko a manzè, li genlè bliye epòk sa yo wi. Ebyen, yon jou l ap jou, m marye avèk nou lè sen yo. Poukisa? Hein? Poukisa nou pa ka ede m avanse? Gad mizè m! Èzili fanm blan Freda, ede m avanse non. Kèt mesye fanm sa menm tout jounen e kòb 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 menm. Èske madanm mwen ap vin la menm? Oh men. Cheri. Kote w pral la? Kote w vin la? Sak pase kòman w fè konnen m te la? Bon non la paske m gen wè kote w chita la. Di m non sak pase? Yon bagay m vle di w. An palan de kisa cheri? Ou konnen zanmi m e ti patnè k ret anba la? An palan de kiyès w ap pale la? De zanmi m nan wi, patnè nwa ki rete pi ba la. Wondès. Sa l gen? M sot kwaze avè l nan lari an la, li di m kwaze avè l avèk valiz, sachè nan men l. Epi lè m mande l sa k genyen, li di m se mwen menm li t ap vin kote. E jij de pè w ye kounye a? Non, m pa jij de pè. Men ou konnen m alèz avè l, e mwen menm li te chèche wè. Lè m mande l kisa k genyen, li di m li gen yon ti pwoblèm avèk madanm li, epi madanm li mete l deyò. Li ta pral kote m pou wè si m te ka ba l fè de jou, si m te ka ba l fè ti 200 sa la, apre m chè nan kote pou l ale. Kòman sa? Kòman li mande w pou fè la de? Poukisa e pa t kote m li te vini, se kote w li vini? Men ou konnen l plis alèz avè m. Men sa w ap fè. Tou di m konsa pran rad mwen mete m deyò nan kay la w fini. Non men l pa oblije konsa. Non e konsa men mwen pou mwen menm se konsa l ye paske madanm li mete l deyò li di w konsa se lakay ou pral ye. Èske ki sans ou wè sa genyen? Di m esplike m. Men cheri m pa wè l se yon pwoblèm si moun nan Li pa yon pwoblèm pou ou. Li pa yon pwoblèm pou ou men se yon pwoblèm pou mwen. Ou pou wè kèk bagay moun nèg la sot vòlè, ou wè kèk ti kabrit moun nèg la sot vòlè epi kounye a ou menm ou pran l kounye a Ou di m ou pral pran l pou w mete l lakay ou. Lè w fini talè pou w tande m nan pwoblèm. Non, pa wè l konsa. Se yon ti pwoblèm. Li eksplike m sa l gen avèk madanm li. Cheri, bagay sa pa. Ou pa nan bagay sa, oke? Chanj. Bagay sa, ou pa ladan l, oke? Men se mwen sèl li gen nan katye a. Oke, men sa m ap fè. M ap pran rad mwen m soti, ga ou menm ou mèt pran l ou mèt kite l lakay ou. Non, ou pa bezwen fè sa. Anben, mwen m pa wè pou ki rezon. Paske m pa wè rezon pou di m konsa w ap pran l mete l lakay ou. Ok, ou pa bezwen fè sa. Ou pa oblije kite kay lan pou tèt li ye. Antouka, m ta, ok, m ta swete sa. Twòp diskisyon. M ta swete bagay sa pa pale nan tèt mwen ankò. Ok, li p ap pale. Ann ale. Ann lakay ou. Sèl sa m konnen, yon jou l ap jou m ap jwenn rezilta pa m nan, m ap pot yon lòt nouvèl pou tout fanmi, pou tout zanmi. Oh! Patwon! Sa m sèvi ginen yo pou granmèsi mwen menm. Patwon! Sa k ap fèt? Kòman sa ye patwon? Monchè patwon pa wè? Men bagay yo. Dat m ap chèche w, m pa ka wè w. Bon, patwon. Sa k pase? Menm kontak ou m pa jwenn pou m rele w non. Monchè, telefòn mwen te vin pèdi, patwon. Ban m di w byen. Ou wè la? Men bagay sa yo se pou mwen yo ye. M nan lari. Fanm nan mete m deyò, li fèk jwenn yon nouvo nèg la, li mete m deyò poutèt sa. Kèt! M pa kanpe sou anyen non, patwon. Vre? M pa kanpe sou anyen menm non. Bon, m pa ka di se Bondye oubyen se ginen m yo ki voye m rankontre. Ou gen ginen avè w vre. E vre, patwon. Se pa dat m ap chache w la non, pitit gason. Patwon, m wè w la, m bliye tout pwoblèm wi, patwon. Oh, m kontan wè w, pitit gason, m kontan wè w. Felisitasyon. Èske w vle akonpanye m? M se yon sipriz pou ou, pou m al montre w li. Oh, patwon, ou te mèt di m nenpòt bagay m prè. Pa gen pwoblèm, patwon. Ann ale. Ann ale. Jan m te vle jwenn ou la, gason. Jan m leve m di mesye. Aprè m ap panse a mesye a kote m pral jwenn kòb la pou m peye. Kounya m tèlman gen kòb. Bonswa madam. Bonswa mesye. Apa m ap panse la wi. Wi. Men sa kòb la m pral ba w la. Oh kot kòb la? Santi. Epi gen vòlè bò isi an. E pa kounya men kòb la. Sa m pral di ak kòb la mezanmi? Sa m pral fè? Wouyy m cho. Sa m pral di mèt kay la? M pa pral soti deyò non. Wouyy. Madam! Mesye, eskize m wi. Eskize kisa? Ou konnen men kòb la anndan la, m antre m pa jwenn li. Jodi a m pa gen pyès priyè nan men m. M pa gen pyès priyè nan men m jodi a. E pa priye, mesye. E pa priye. Fò w tande sa m ap di w lan. Fò w gen pasyans. Sa fè 2 semèn m mache dèyè kòb la. 2 semèn. 2 semèn. M mete l anndan la, m pa jwenn li. M pa priye, m pa gen priyè nan men m jodi a, m pa gen priyè. Soti, soti. E pou w ap di m soti konsa? Soti! Sa fè 2, ou pa gen nenpòt 2 zan la, ou pa janm peye kay, m ap met afè w yo deyò pou soti. Eskize. Sa w fè konsa? M di w fè yon ti tann mwen. Ki tann m ap tann ankò? Ki tann m ap tann ankò? Bon lè w mete m deyò, kote m prale? Sa w konnen? Ou pa ka fè yon ti tann mwen m fè m ba w kòb la? M pa ka tann ankò, m pa ka tann ankò. Ou pa ka tann? M pa ka tann. Ou pa kontwòl anpil. Nou pa ka peye kay la, ou pa mare ou pwòp senti w. Mwen fè m pa renmen nan kay la wi. Madam m pa pran priyè non. Madam m pa pran priyè ankò, m pa pran priyè ankò. M pa pran priyè. Madam m pa pran priyè. Ok.